Kowonaviris k ap fè ravaj, l atake mond lan avèk raj. Li pran moun pòv, li pran moun rich, li pran brigan, li pran moun saj. Men kounya l rantre ann Ayiti, n pa ka kouri, n pa ka pati. Pa gen lopital pou pran swen n, chèf mwen pale m pa ka pa ri. Kowonaviris, nou gen solèy se vre men nou chaje fatra viris. Nou pa menm ka manje kounya n pral ret nan kay viris. Se sèl Bondye k pou di yon mo. Men prekosyon ke nou dwe pran, n poko mouri men fò n aprann lave men nou detanzantan, epi estène nan kout bra n. Byen kwit manje n ap manje yo, pa bay lanmen epi pa bo. Nou se frè ak sè men fò n pa bliye, se mèt kò ki pou veye kò. Kowonaviris, nou s on nasyon ki fò, n toujou prè pou n batay viris. Se solidarite a tout sa yo k nan tray viris. Se sèl Bondye k pou di yon mo. Nou kwè Bondye pral di yon mo. Nou kwè Bondye pral di yon mo. Nou kwè Bondye pral di yon mo. Pataje l, pataje l, pataje l. Se solidarite, se nou ki pou pran prekosyon pou viris la pa rantre sou nou, pou l pa rive sou nou. Konprann? Se Remito.